a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. Pran misye la. Kounya Dada gentan bay ti patnè a plimen. Oh! E sa patwon an di m, patwon an pale avè misye, li di misye plimen, m rete m sezi baz. Depi m wè Dada nèg, m pa gen chita, m pa gen kouche nan nèg. Si yo ba w yon jan misyon menm, ou sipoze jere misyon yon fason, men depi nan toujou nou pa janm wè manzè menm. Wi, kounya l al bay nèg la kouche l, e tandiske nou menm nou poko gen anyen nan men nou. N ap manje wata la, n ap manje fèy yo la. Ou mèt poze w. So menm tou m p ap rete non menm. Pase fò mwen pale avè patnè a menm. Al jere tout bagay. So, w ap ret la oubyen kòman? Non, m poko ap sòti paske ti fanm mwen an m te sòti avè l men m tande misye ap. Ah, ou pa t ban m news de fanm lan non. Lè m vini m ap ban m. M ap bay yon kontwòl lakay li. Kenpòt sa m jwenn m ap fout kase kay la. Ou konn. N ap pale. Blòdè konn damou. Manzè. Waw, la vrèman bèl wi cheri. Vrèman cheri. Mwen dat mwen ansanm avèw, jodi a mwen wè resi mennen m yon bèl kote konsa wi. Gade moun m ap chèche a. Kòman w ye? Kòman w ye? Mwen anfòm. Yo, se la m pase deyò a, m wè yo kraze bank la menm. Ah, kouzen, gwo bagay k ap fèt, pi gwo bagay. Kounye a la, e santral la ou pral mete la, wi. Tèt chaje. Ah, kouzen. Bagay yo bon nan men w. Bagay yo poko bon nan men m, ou poko janm di m anyen de plan an. Kyèt. Si m di w pa p kwè m. Di m pou m wè si m p ap kwè w. Depi yon 13 jou, m ap chèche ti dam nan, m pa janm wè l non mwen. Sa w di la a? Ou bliye sa m te di w la, kouzen? Èske w bliye sa? M t avèti w, kouzen, men w pa t. Fanm wi! W ap. E nèg yo mete m cho la wi men. Cheri, ban m di w non bebe, ou mennen m la jodi a. Esplike m kòman ou mennen m la paske e pa yon abitid pou soti avè m pou mennen m yon kote ki bèl konsa. An nou fon ti avanse la pou nou fon ti chita. M ka esplike w pi byen. Talè cheri. Mete sachè, mete sachè. Wi cheri, jodi a ke se yon gran jou pou mwen menm, pou m mennen w la, ke m kapab pale ansanm avèk ou, pou m esplike w tout sa ke m gen nan kè m pou ou. Vrèman cheri? Oh, m byen kontan sa wi. Bon, e cheri, mwen renmen w anpil. Ou se yon bèl fanm e mwen pa fin renmen w ni pou bote, ni pou pati kò, e paske si m renmen w pou bote ke sèlman, si yon lè bote a ta vin pa la ankò, m p ap janm renmen w. M pa kout. E lajan wi kouzen. E m pa manze. M ap jwenn li. Bay pou wè fi a tonbe damou ti sanzave a wi. Eh, m ap fout tire manzè wi. M di w sa. Ou bon a de mo. Parèt sou misye a de mo. Ou gen ekip ou. Oh! Kouzin, depi maten m ap mache, ou wè jan m mouye men. M siye la wi. Nan mache ou pa wont. Gade, m p ap ka rete. N ap pale tande. Mwen mennen w la pou m kapab ba w sa k nan kè m cheri, paske mwen renmen w anpil, mwen renmen w anpil cheri. Vrèman cheri? Men e si yon jou m ta konnen w ap twonpe m? Cheri, si se pou w twonpe, m pa kwè w ap jwenn sa jiske nan mwen menm. M pa kwè w ap jwenn sa jiske nan mwen menm, paske mwen te toujou ap mande Bondye pou l te fè m jwenn yon moun ki nan sans mwen. Vrèman? Ya. Nan sans, santi m nan sans ou? M santi ou nan sans mwen anpil cheri. Ou nan sans mwen anpil, anpil, anpil. Men m pa konn pou ou menm asike ou santi ke mwen menm m nan sans ou. Bon cheri, ou konnen m renmen w. Ou konnen sa deja. M pa menm bezwen esplike w sa, ou konn sa. Ou konnen m renmen w anpil. E si m pa t renmen w, sa vle di gen kèk pwoblèm nou travèse. Mwen avè w nou t ap gentan kite deja. Ou konn sa deja cheri. Ou konnen m renmen w, ou konnen m vle w. Cheri, mwen menm, m se yon ki nan moun cheri, m soufri anpil, m soufri anpil, anpil, anpil cheri. Kèt! Pa la misye di m tann li la li pral di yon bagay wi menn. Sa ke m e gwòg la prèske fin nan men m la menm e m pa ko vle al avè l fò li pa fini. E gwòg la nan men misye. Shit, m pa konn sa m ta fè la. E fò nan mete kontwòl jodi an. Pou m fè bas. Pa pran pa sou anyen. Mwen menm, nan lari a m ye fò m fè bas. Ok bebe, m konprann. Men cheri, ou konnen, kay kote m ye a, e m vle soti ladann. Paske ou toujou di w ap retire m ladann, ou pa janm deside fè sa cheri. Nan 13 jou, ou di m konsa ke w ap soti. Epi m wè plizyè tan, plizyè mwa pase ou pa janm soti cheri. M ta vle ou kite kay la pou mwen. Cheri, jan w anvi kite kay la, de menm pou mwen menm, m panse ak sa anpil. E paske depi lè ke Don Mayko te vin fè derespektan sa, rale zam sou mwen, bon se depi nan menm jou sa m ta sipoze kite kote nou ye a. Konprann? Men cheri, mwen mete a la rechèch. Mwen mete a la rechèch ke m panse ke nan jou la, bon, ke ap rele m kanmenm pou m al wè ke mezon. Ou konprann, ou konnen cheri, m pa ka al lwe ke nenpòt ti pati, ou konprann, ke nenpòt kay. Ou konprann, m vle cheri lwe yon bèl kay pou ou. Chèche yon bèl kay pou ou. Ou konprann, ke lè w gen yon zanmi, yon fanmi ki vini, ou konprann, epi yo jwenn kote, ou konprann, epi yo kapab ke layite yo cheri. M konprann sa w di a, men kiyès moun ou mete a la rechèch kay sa, paske ou pa stab isit, se yon lè ou ka fè yon mwa ou 2 mwa, kòman ou fè di ou mete moun a la rechèch, ki moun? Bon, cheri, se pandan m t ap pase nan yon zòn, epi m t ap pral eske kote yon moun, epi konn ala menm, epi m tèlman wè zòn nan bèl anpil, ak m wè gen bèl kay, e m santi zòn nan nan sans e m santi w ap renmen pozisyon an tou. Nou konnen m te kontre yon eleman ap mache, epi mwen menm mwen te rele l, e mwen mande l èske se nan zòn nan l rete, epi l di m wi se nan zòn nan l rete. Mwen menm m t ap mande l kèk ti enfòmasyon de zòn nan, epi l te di m ke li te kapab jwenn yon kay pou mwen. Men cheri, ou konnen m pa renmen sa w fè a, paske ou pa konnen moun isi. Si w bezwen yon kay, m panse w te gen dwa se yon ti boujwa fanm vrèman, men se pa konsa pou w te fè l. Se pa konsa pou w te fè l, bon ou konnen ou pa stab isit, ou pa rekonèt moun isi, kòman fè w al pran nenpòt moun nan lari ou wè moun nan ankò? Bon. M pa renmen jès la menm non, m pa renmen l, sa vle di ou pa fè m konfyans. Cheri, si se pou fè w konfyans, mwen fè w anpil konfyans. Ah cheri, sa pa rele konfyans. Mwen fè w anpil konfyans, men cheri, se yon sipriz m t ap fè w. Yo man. Dat nou mete m kanpe la menm. Ou di m pral gen yon bagay la menm dat ou mete m kanpe la menm. Sa k pase? Ou konnen menn m ap jwe jwe de fwe dèyè ti fanm nan. Se pa sa non, sòt met tout bon mwen jodi wouj menn. Ou konnen menn depi m wè ti fanm nan valiz la pou mwen. M rèd la wi nèg. Yo, ou konnen depi m ap fè pakou dèyè manzè menn, ou sipoze rèd dò. Depi m jwenn manzè m. Bon m pa tcheke sou bèt la. Ban m di w yon bagay menn. Ou konn te konn kontwòl sou yon bagay sou Soti menn, m annik soti, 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 m pa jwenn misye menm, m pa jwenn misye. Mwen menm misye konn misye pran plezi a madanm li. Depi nèg sa yo gen kòb menn, yo pa ka pran plezi yo, konprann sa m di w lan. Ah, bagay la bon papa. Ou deja fè m fache deja menn, kowona. Kòman misyon an ye la menm? Misye rele m li di bezwen m. Lè m rive kote li te di m pou m al tann li an, donk m pa wè l. Ou kwè depi nèg la gen kòb monchè, li pran plezi a madanm li. Se sa k fè m te di w nou kase kou de pye epi w pa avan nou poko pale. Tande, m pa ka kouri kase kou nèg la konsa, nèg la fè rekonèt mwen, li fenk pale avè m de yon bagay. Ebyen m pa ka kouri. Rive sou li konsa monchè, ou konnen Gestè pa fè bagay yo. Yo, an palan de sa menm, ban m nouvèl Don Mayko menm. Ou pa wè Don Mayko se kaka l ap voye bòs. M ap pale w de misyon pa m, w ap pale m de misyon patwon. Ki patwon, ki patwon sa w ap pale m de patwon sa? Yo, ann pale bagay antre nou, pa pale m de patwon sa. Paske patwon an, lè li mete nou nan raje a, sèke se pa li mete nou manje menm. Sa pa menm de patwon sa, m ap travay pou m fè respè tèt mwen. Sa pa menm de patwon. Ou wè jan misye ap di a m si tèlman renmen l. M pral si tèlman fout misye mò nan lari a nan moman an nèg. Ou konn sa k gen brother? Misye genlè pran misyon an nan men Dada, epi l sere Dada pou l di nou ke misyon poko ranpli. Ou konn sa k pase a? Ou wè lè nou vin rive a kwaze avè manzè? Manzè ap di nou tout bagay. Epi si l pa vle, menm tiye nan katye. Sa se ou menm lè w kwaze avèk li. E mwen menm, lè m kwaze avè l la ki p ap menm gentan tande pawòl nan bouch li menm. Se plen m ap plen tèt li, brother. Ou konn kisa k ap manje m ankò, brother? Se paske manzè gentan bay patnè a kouche l, brother. Fòk plen tèt li. Ou wè menm nimewo telefòn li Don nan pa vle ban m, Don. Cheri, mwen tèlman renmen w. Cheri, m pa wè kòman m te ka kreye yon fason pou m ta di m renmen w. Je t'aime p ap sifi pou m ta di m renmen w. I love you p ap sifi pou mwen. Men cheri, e Bondye, e Bondye ki konn kòman ke mwen renmen w cheri. Bon, monchè, m kontan sa lè w ap di w renmen m, men sa vle di m pa ta vle pi devan pou ta pèdi konfyans mwen. Cheri, eskize m. Men ke m cheri. Mwen remèt ou kè m. Mwen regrèt. Monchè pa fè sa monchè. Ou bezwen nimewo telefòn manzè, m gen nimewo telefòn manzè. Bon ti monchè kaka wap voye monchè. Tonnè boulem ou fè gentan fè bagay poum ta plen tèt ou la wi brother. Se pa sa, si w pa mande moun pou m pa fè ba ou. Brother tann dat ou konnen nou ap mennen a vi de rechèch dèyè moun nan. Menm nimewo telefòn li lagel pou nou gentan gaye. Pa mande sa mwen, m gentan gaye li. Si w pa mande sa pou m. Banm nimewo a brother si w genyen l. Monchè nimewo a se 8 21 2 85 24 85. Rive nan Nimewo la ap sone wi. Ok cheri, m pral pran. Ok. Wi, men telefòn nan. Ok, sa. M pa konnen nimewo sa non. Ban m pran apèl la? Non cheri, kite m pran cheri, ban m pran. Mwen pran bebe. Paske w pa konn apèl la. Sa pa yon pwoblèm. Alo? Alo, bonswa. Silvouplè, m pa konn si m ka fè yon ti pale avèk Dada. Ou vle pale a Dada? Enben ok dakò li la ansanm avèk mwen. Ok m ap pase. Enben dakò. Cheri, moun k ap mande pou ou. Alo? Yo, manman bouzen menn. Ki kaka ou fè la menn? Epa ou gon misyon nan men w menn. Ou fout kache avèk misyon ou, ou vin avèk nèg ou menn. Nèg la menm gentan kouche w menm. Di m non pitit oh yo bèl? Wi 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 map vini ou gen pantalon pou gason bagay sa yo? Yo langèt manman w tande menn wap fout pale m de kounya avèk kèk nèg ou poze la gad yon fanm bouzen mesye oh si si machandiz yo vini si gen bèl chemiz. Sa pa la manzè m pa gen tan pou moun sa yo menm m gen tan wè si lespri m se biznis mwen. Yo ou konn sak genyen Depi ou kitem kwaze avèw map fè dlo kò byen kò depi ou pa antre nan baz kounya la. Ou gen jeans? Ah ah si e pou jeans m gen jeans monchè. M si tèlman gen jeans, m gen jeans an kantite paske ki rezon? Pou kaka w fè a tonnè boulem map fout ou 3 grenn katouch pou jeans ou. Ok man, m pa kenbe w plis man. Map ok map kwaze avèw. Manman bouzen. Oh map vini, map vini gade. Map vini cheri. Yo, manzè ap pale m yon bann shit man. Ap vin di m radòt, oh wi si m gen jeans. Mwen sa cheri. On zanmi m wi ki toujou gen bèl rad, li vann bèl bagay. Li konn gen bèl chemiz pou gason, bèl pantalon jeans. Oh m apral gade wi bebe, m apral gade si m jwenn pou m achte k ap bon pou ou, pou m pa achte pou ou cheri. Cheri, ou renmen menaj ou wi cheri. Ou konnen cheri, se mwen k pou fè l. Si m pa fè l, on lòt ka fè l epi sa ap ban m pwoblèm. Wi. Enben ok, dakò cheri. Enben cheri, nou p ap twò rete non paske fò m ale pou m al kontwole pou m wè, pou m al gade pou m wè rad yo gen an, si m ap renmen yo, si y ap bèl. Mwen kwè ke patnè misye manzè avèk jere biznis avèl la kare vake. Li bay kòb la, li lay boule la nèg li. Epi sak nèvan menn, tann dat nou nan staff la. Map gad dèyè manzè kap banm plezi menn, manzè pa janm vle ba nou flanbe menn epi l fout bay ti vakabon flanbe l menn. Shit, ou konn sa map fè? Premyeman, lè manzè parèt, Pa pwoblèm. Men m pa tèlman sou sa, m ap di ansanble. Mande ansanble epi djaz. Ou konn sa k gen tou bòdè, an nou kite tout bagay. Ban m ale paske pou ki rezon ti bòt mwen pa ka respekte m nan. Fòk m al kraze l wi bòdè, paske nan moman la chen raje pa jwe bòdè. Antouka, so, m ap prale paske, m prale tou wi paske m gen yon, fò m jere pyèt la avè misye. Mesye, m vle tout bagay yo vin aklè nan moman. Pa gen pwoblèm. Deyò, deyò nèt. Depi nou met pye n sou sòl la, mò pou n fout li. Love, je t'aime beaucoup. Tu sais que je t'aime. I love you, my love. Love, je t'aime beaucoup. Tu sais que je t'aime. I love you, my love. Bon se nou de a k ap trennen. Yo, men m ale papa. Yo, jere tout bagay. Pa gen danje, wi. So, men ti misye anpil wi men. Misye toujou pale verite men so, patwon ap mal jere misye se vre. Mwen menm tou m ap mal jere. Donk nou met nan lavi a, m chache lavi men malerezman ke lavi pa chache mwen. Shit. M pa t merite pou m rantre nan vye zak non men m oblije rantre l. Donk, ou wè m lavi ak koz sa. There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. Oh, apèl manke sa. Oh, misye ap rele m. M retounen misye apèl la. Kisa? Bon, m t ap rele misye talè a, si li pa t vle pran apèl pandan l ap rele m. Sa rive avè m? Sa k gen la patwon? A, nèg la nou poze. Bon, m t ap rele w menm, sou m pa di m t ap rele w. Monchè, monchè, m wè ke w t ap rele m, monchè, m pa t gentan pran apèl la. Monchè, m t ap pran yon ti plezi ak madanm mwen la menm, ou konprann? M t al pran yon ti plezi ke nan lanmè ansanm avèk li. Se sa k fè m pa t gentan pran apèl la patnè m. Ah, ou te, jodi dimanch, ou te pran plezi a madanm ou. Ebyen enpòtan wi menn. Sou sa w konnen menn, sou m te jwenn kay la, a vle di ke m te jwenn kay la, m te rele w, ke m te di w ke m jwenn kay la. Men, yon bon bagay. Ebyen, e konbyen kòb sa ye la pran? 20 000 pèso. Ya, pou chak mwa. Enben oke, enben oke, si se dakò, pa gen pwoblèm non patnè. Enben oke, donk pa gen pwoblèm, e ban m di w. Kote n ap pran menm? Paske ou te di m ou te sot a madanm ou, kote n ap pran? W ap rive kote m? Enben oke, pa gen pwoblèm, donk m ap rive kote m epi m ap montre w kay la, epi se tou. Enben dakò, pa gen danje. Swat. Ou oblije ap ri wi tou. M di 20 000 pèso. Konbyen m wè kay la menm 20 000 pèso? M pa bèl ti kay sa. Li byen bèl sou. M ap pase misye li sou. M pa nan radote non sou. M ap pase misye li. An palan de sa, m te di 20 000 pèso. Komisyon an fème. Chak mwa, ban 20 000 pèso. M pran avè l wi. M pran avè l. Oubyen tou m ba l, ok, men sa m al fè. M bay yon bil an 100 000 pèso, m vann li linèt. Epi mwen, m fè kòb mwen a, se e kòb m bezwen. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. M wè w prese men. Monchè, pa fòseman prese non, men nèg ap met gras, nèg ap fè, ap chache ti travay, men konn sa m di la. Ah, sa vle di ou pa nan travay menm? Nèg pa nan travay men, nou gon bon ti bout tan isi men, nèg pa nan travay men. Pase la, men sa nèg ka jwenn. Yon jèn gason tankou ou menm, jan w gen kouraj la menn, ou ka travay menn. Ah monchè, ou konn, kote gen chen pa gen kou bro, se sa monchè. A chak ti travay nèg yo ka gen. Ka konprann menn. E, kòm ou di ou pa nan travay menn. Si pa egzanp, m chèche yon ti travay mete w, w ap travay menn? Oh, bòs la! M t ap chèche kote rasin ou ye menn, pou m chèche dlo pou m wouze l wi menn. Yon gwo bagay ou ta fè pou mwen la menn. Tèlman m nan nesesite travay la papa. Sa fè m byen anpil wi. Kèt. Yo, èske ou konn manyen zam menn? Se manyen zam, yo, jan m ap gade pekto m lan menn. Tout fanmi m yo di menn m gen bèl karaktè pou sekirite bro. Pa di m se yon djòb sekirite ou pral ban m non. Afè sekirite a menn, se nou menm ki sekirite tèt nou menn. Nou pa ba moun djòb sekirite menn. E vre, ebyen, kòm ou di m si m konn manyen zam, but m pap kouri di w non, m pap kouri di w wi, men di m ki kalite de travay li pral ye menm. Bwòdè, kòm ou pa mande m, se mwen k ap di w menn. Yo, travay ke m fè nan lavi menn, se chèche kote ki gen gwo biznis, apre sa, M use may mwen pou m wè si m te ka jere yo. Sèl travay sa m fè a. Anpil moun k ap travay avè m wi. Bon, m byen di w. M pa fin di w ke m p ap dakò non. Ban m di w yon ti bagay. Èske sa t ap deranje w menm si m ta fè yon ti tan refleksyon? Paske men nou konnen jan dewa ye. Al kouri, al mande zam kounya la, m pa konnen kijan sa ka ye pou nou. Ban m yon ti tan m reflechi non baz. Anpil tan te bon brother, ou ka reflechi lè w vle men. Se vre. W ap reflechi menm. Ebyen, ban m di w. Ok. Sa ap deranje w menm si m ta fè yon pataj nimewo? Ah, pa gen pwoblèm menn. 809 264 09 17. Non w se? Don Marcos. Ya. Ebyen, Violence ka ba w bri, tande bro. Pa gen pwoblèm non. M a ba w bri. Ya. Non se la pou m ta jwenn ou vre.